Jan nou te pwomèt la, ebyen, jodi a nou pote videyo a pou nou. N ap mache pou n al moutre nou kijan sa ye sou Fò Lilèt la. Nou pral moutre w kijan ansyen yo te konstwi yon kay an wòch sou fò a. Rete branche ak paj la pou nou pa pèdi okenn videyo ak imaj n ap lage sou paj la. Byen avan nou kòmanse, mwen envite w abòne, pataje, renmen paj la epi kite yon kòmantè pou w di sa w panse. Pa bliye, fò sa n ap jwenn li nan twazyèm seksyon Lilèt Anzdeno. Ou menm ki potko konnen l, si w ta renmen vin vizite l, ou ka vin vizite l alèz, san ke ou pa bezwen lajan pou w peye. Vini, vini, mwen envite nou vin wè sa Anzdeno gen ladan l, kòman ke nou kapab jwenn plezi, kòman ke nou kapab satisfè tèt nou. Anzdeno, se yon komin jwenn nan depatman Grandans, Ayiti. Li se dezyèm vil nan depatman Grandans lan. Ebyen, jan nou te di w la, se konsa, ansyen yo te konstwi ti chanm sa pou yo te fè sa ki nesesè anndan li. Mwen m pa gen twòp detay pou m ta di de chanm sa, men mwen konnen gen anpil moun ki te leve Anzdeno trè lontan ki kapab bay plis detay anba nan kòmantè a, konsa moun ki pa t konnen l ava vin konnen l, menm jan mwen menm tou ki pa t konnen l, m ava konnen itilite chanm sa pou ansyen yo. Ok, se la mwen kite nou pou nou fin gade rès videyo a. Abòne, abòne, abòne. E orevwa, n ap jwenn nan yon lòt videyo.